Ou pa ka monte anba vant nèg la monchè, m sou moto. Bon m sou moto. E mwen te. Ah, batè a. Sa se Arab wi, se pa Ariel non. Sa se Arab wi, se pa Ariel non. Se pa Ariel. Se Arab wi, se pa Ariel non. Sa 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 se Arab wi, se pa Ariel non. Nou nan yon konferans de près. Granmoun, granmoun nou konn janm pwòp. Mwen vi nan vi, mwen kote moun ap viv, tande mesye. E jodi a, nou wè ke n ap fè yon toune, toune a pa lòt bagay, se mete pye nou atè a. Sa gang yo panse ke yo ka detwi karaktè Arab la, se byen konte mal kalkile. Tout asasen t panse yo ka detwi karaktè Arab, se byen konte mal kalkile, pase Arab deviz li se pou peyi l li t ap goumen. Arab pa t nan gang, Arab pa t nan kidnapin. Sa ban m plis fòs apre arestasyon m pou jan m wè pèp ayisyen rete soude avèk mwen. Dyaspora ayisyèn nan rete soude. Popilarite ke Arab vin gen la a, sa moutre m ke batay pou pèp la, se pa yon kado ke l ye. Lè w ap fè yon batay, pa fè, pa dewoute sou batay ou. Paske jodi a, poukisa Ariel wè se mwen menm ki advèsè l? Se paske Ariel tout negosyasyon li ta vle fè pou m vann li batay pèp la, m pa t janm dakò. Anben jodi a, Theriel Thelus frè m, ou te mande pou m libere, m libere. M kontan! Lè m nan prizon penitansye nasyonal m pa janm fon nwit pou m pa tande Theriel Thelus k ap mande liberasyon Arab. M libere pou 1, Theriel di m se baz 5 segond. M se baz Ti Lapli. M se baz tout kote, tout gang G9. Jodi a ban m di w Theriel, m te toujou di w sa. Nèg ki gen zam nan men yo se frè nou yo ye. Nèg a vès yo, gang yo, opouvwa yo, Se yo menm ki mete zam nan men nèg yo. Jodi a je nèg yo kòmanse kale. Nèg ki gen zam nan men yo, je yo kòmanse kale. An nou te antre penitansye nasyonal, nou t al pran tout gang ki te touye Jovenel Moïse yo. Nou t al pran tout dilè dwòg parèy nou yo. Kounye a la, yo ouvè pòt, yo di tout ti malere sòti, mwen menm pou m te rete. Yo di tout ti malere sòti. Pa gen prizonye k kraze prizon. Dayè se yon liberasyon ki fèt pou tout moun. Arab, sèl Arab wi ki pa nike Theriel. Sèl Arab. Gen anpil nèg nan medya yo ki pa ta renmen Ayiti gen lapè ladan l. Yo ta toujou bezwen pou y ap di, la, men kote kèk kout bal ap tire, men konbyen moun ki mouri. Se la a yo fè dividal politik yo. Arab ap kontinye goumen. Ariel! DDN! Ariel! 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 Yo di m Ariel ap vini sou rezo sosyo, l ap vini. L ap vini sou YouTube, oswa l ap vini sou Facebook. N ap pare, menm si l vini sou YouTube, n ap pare tann li. Li vini sou Facebook, n ap pare tann li. Ariel! DDN! Ariel! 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 DDN li ye! Ah, ou tounen, sa sa di pou ou lefè ke ou wè ou sot pase yon ti tan anndan penitansye, sa sa di pou ou e jodi a ou andeyò? Arab pa t janm kondane, Arab son kote yo t annik kouri pran l yo boure l. Chak lè pou m ta jwenn yon ti chans men leve pa yon habeas corpus, nèg yo, habeas corpus la t ap pase depi Okay, nèg yo tande m pral libere Okay, a 2 zè nèg yo pran m yo minote m, mezanmi yo vin arete, yo vin pran m fò ta di yon dènye dilè dwòg. E men jan m si m wè leta ayisyen fè pou yo arete Arab, M pa kwè yo fè emèjemsi sa pou gang yo kreye anndan peyi a. M pa kwè yo fè emèjemsi sa pou pwòp tèt yo ki se chèf gang, se yo ki menm ki ame peyi a. Si yo te fè emèjemsi sa pou yo te mare Ariel, la m t ap di bwavo. Men yon malere ke m ye. Ou fè tout emèjemsi sa yo, pase sou lanmè, pran m nan bwa fouye, mete m nan bato, pran m nan blende. Lè yo pran m nan blende a, bon m konnen m pa konn kote m prale kounya. Yo di y ap rive pakè avè m. Lè pou m ta rive pakè, yo tèlman wè pakè cho, kounya yo kouri Dèlma 33. Yon jij nan sistèm nan di m, li ouvè bouch li, m poko menm parèt, jij la di konsa m bay 55 mil zam nan peyi a. Lè l. Ou pa ka montre anba vant nèg la monchè.